salye chak moun k ap swiv emisyon sa sou paj sa. Pou prezante w emisyon sa, se Love Celestin, adoratè e predikatè levanjil. Emisyon sa li gen pou non Motivasyon Spirityèl. Se yon emisyon ki gen pou objektif motive w nan vi espirityèl ou, nan relasyon w ak Bondye e motive w nan vi sosyal ou. Jodi a nou pote pou ou nan seri demisyon sa yon tèm ki fèt avèk de mo sinonim, se verite, reyalite. Nou pral antre atravè Labib pou nou wè tèm sa, e nou pral antre nan vi sosyal ou tou pou nou antre nan tèm sa pou konsyantize w davantaj pou konprann reyalite vi a e verite ki egziste nan vi a. Nou te di deja se de mo ki sinonim. De mo sa yo, n ap raple w ke se verite, reyalite. Verite se tout sa ki vrè. Verite se tout sa ki pa gen yon opozisyon. Egzanp, la parole de Dieu. Pa gen pyès moun ki ka opoze ak sa Bondye di. Reyalite se sa ou wè a, sa ou wè a, sa ou ta dwe konprann nan, men ki pa souvan verite a. Pou nou an fè w konprann li pi byen, nou pral antre nan Detewonòm chapit 8 vèsè 13 la, kote Moyiz ap di pèp Izrayèl, selon sa Bondye di l pou l di pèp Izrayèl, M ap fè de ou yon tèt, ou p ap janm ke. M ap mete w devan, ou p ap janm dèyè. Sa se verite Bondye pwononse sou pèp la. Se sa Bondye di l k pral fèt la. Kounye a, apati de verite a, reyalite a pral vini. Reyalite ki pral vini an se èske moun pral wè nan pèp Izrayèl yon tèt? Èske moun pral wè nan pèp Izrayèl yon pèp ki anwo, ki pa janm anba? Pou reyalite a egziste, ou gen efò pa w pou fè. Pou reyalite a egziste, ou bezwen goumen. Ou bezwen travay. Ou bezwen mete w nan kondisyon chak jou pi plis pou w etann ou vè verite a. M pral pran egzanp. Si Bondye di, tankou l di pèp Izrayèl, M ap fè de ou yon tèt, w ap anlè, ou p ap janm anba. Epi, pèp Izrayèl ta leve, yo pa fè pyès efò pou etann yo vè reyalite, vè verite a, reyalite a p ap janm rive. Konsa, ou menm tou, ki gon verite ou vle antre ladan l, yon verite sosyal, ou bezwen medsen, se sa ki pral parèt vrè tit ou nan vi w, men li pral lye ak verite vi w. Vrè tit la, se li k pral verite lè yo di, Jan se medsen. Se verite a. Men reyalite vi Jan, se èske tout moun wè l medsen? Pou Jan medsen, fòk Jan etidye. Fòk Jan goumen davantaj pou jan tout moun wè reyalite a. Pou n konkli, n ap di, verite a se sa Bondye pwononse sou ou a. Reyalite a se nan lè w mete w nan lin pou atenn ou vè verite a, pou kondwi vi w vè verite a, apati de la, verite a ak reyalite a pral fè yon sèl nan vi w. Pou kontinye swiv emisyon sa wap abòne ak paj sa e wap pataje l a chak zanmi ki dwe aprann verite e reyalite vi l ke Bondye beni w.